Yo pa gen manti ditou. Ok, si gen de moun ki tande m 5 sur 5. Ok, mentnan. Mwen resevwa yè, epi fò nou ti jan dakò avè m, m pa fè enpridans. M bezwen di nou sa m ap di nou an rapid vit, m antre lakay mwen paske mwen on schedule. Gon moun ki di m apa w gentan leve Vaval. Ban m fè nou yon ti bagay. Ou wè? E pa bagay nou wè fasil nan New York non. Antouka. Kite m ba nou sa m ap ba nou an jan m ka ba nou lan ok. Ann ale. Volim mwen monte. Volim mwen monte. Se petèt m wè sa k pwoblèm nou an. M konprann pwoblèm nou. M pral rezoud pwoblèm nou. Ok? Ok. Dakò. M wè pwoblèm nan m di nou, m pral rezoud li. M wè pwoblèm nou. Moun ki gen iPhone yo m ap rezoud pwoblèm nou. Men m pa pou lontan non. Se pa pou lontan. Ale Davidson move, yo tout la nèt. Se pa bagay m wè la. Se omwen menm, menm 500 k la wi, yo vin nan yon diner la. Nan Brooklyn nan la. Bagay move nèt. Ale Davidson. Ok. Mwen pa, tout moun di volim nan kòrèk, so si volim nan kòrèk, ann mete nou kòrèk. Ok? Nou pa gen tan, paske on è dimanch, gen moun ki pral legliz, mwen menm tou. Mwen nan travay, men m pral chanje schedule mwen la pou m antre lakay mwen, m pral fè yon lòt bagay rapid vit. Fò nou pa, lè nou jwenn sa m ap ba nou an, pran l, ok? Ok, Jean Claude Vava. Ah bon? M ap eseye mete l pou nou, si l pa mache, too bad. That's it. Ok. Ok, Dominique chéri. They do it once a year? Ok. Alright, people. Mentnan, piga nou fòse m eksplike nou si nou wè m, si n pa wè m. Nou pa bezwen wè m. Ok? So I gotta focus on the road. Si m ap gade nou, li p ap bon pou mwen. Yè mwen resevwa yon tèks nan inbox mwen e ki sou plizyè lòt fowòm. E sa m resevwa nan inbox mwen an te trè eksplisit, paske dabitid lè Garry Pierre Paul Charles ap mete yon nòt deyò, oubyen yon sikilè, whatever, sa l ap mete deyò kòm news, li idantifye Scoop e li idantifye radyo a, gon jan li bay li, nan fòma ke l voye l la, ke nou tout konnen. Yè lè m resevwa li, m tèlman pridan semèn sa yo, m Google enfòmasyon an dabò. M potko resevwa l nan men Elko Saint Armand de Rezo Nòdwès, men mwen Google non dam nan tou apati ke m wè yo pale de Sendomeng. Once ke yo pale de Dominikani, m gade m wè si pa gen lòt jounal dominiken ki releye enfòmasyon an. Men pa prensip, lè m santi se yon bagay ki gen yon grann enpòtans, mwen ekri Garry Pierre Paul Charles pèsonèlman. Mwen ekri GPPC, ke nan minit m ap pale avèk nou an, m ka petèt re-double check pou m te wè, men li pa reponn mwen. E sa k fè m ekri, m di Garry, èske sa se scoop? Paske nenpòt ki moun ka itilize non Garry Pierre Paul Charles pou l mete yon nòt deyò. Ou konprann? Paske se pa sou yon papye l sòti, se sou WhatsApp. E lè moun WhatsApp ap aji, yo aji avèk tout fòs de mechanste yo. Men mwen menm m pa vle antre nan lojik WhatsApp k ap fè dezòd. Mwen ekri konsène a dabò, ki è mesye Garry Pierre Paul Charles, men li pa t ko reponn mwen. Men lefèt ke l poko reponn mwen an, m pa pibliye tèks pa l la. Ok, m pa pibliye tèks pa l la. Mwen pibliye yon lòt tèks de Rezo Nòdwès. Paske pa Rezo Nòdwès la, kòm yon jounal an liy, li tou gen link Rezo Nòdwès. Sa ki vle di ke, si yon moun gen pou l vin poze kesyon, l a pale a Rezo Nòdwès. E Rezo Nòdwès tèlman pridan, li mete link yon jounal dominiken ladan l. Kisa m fè mwen menm? Lè m leve maten an, m gen yon zanmi mwen k ap gad live la la a. Afè pa m, zanmi pa m, li konn kiyès li ye deja. Li di m, papa, al verifye sa pou mwen. M di, monchè, mwen ekri Gary, e Gary pa di m si se li ki ekri tèks la. So dèfwa, m pa poste pa Gary a, until ke Gary konfime l pou mwen. Ok? Mentnan, piske Gary pa konfime, zanmi an inbox mwen maten an avèk Listin Diario. Kisa m fè mwen menm? L annik voye ban mwen Listin Diario a, m google li, epi mwen ale sou paj jounal dominiken an pèsonèlman, m kapte sa jounal la gen sou paj li a, m fè yon chapo epi m lage pa jounal la. Sa vle di ke lè m li pa jounal la, li di, selon sèten medya ayisyen, se enpòtan. A wi! Men si Listin Diario lage li, se si ke li menm li konfime sous pa l la. E sa m pral di la a, se yon teknik ki genyen nan sa k ap pase la a nan nouvèl la. Lè m al sou paj madam Judith Exavier, li fè yon, li soti yon pòs ki di ke, ou ka al sou paj li a w ap wè l. Li di li mande edh pou ba l kouran pou l al gade pòs Garry Pierre Paul Charles la. Men poukisa l atake Garry? M panse ke pa prensip li te ka ekri Garry pou l di Garry se pa vre. Si se Garry ki ta mete tèks la deyò. Ou konprann? Epi, li di ke aktyèlman la li an Ayiti. E li mete lokasyon li ki Peguivil. Men sepandan, mwen menm, m pa gen pou m konn si l te Peguivil, si l pa t Petyonvil. Sa depann de ki lè sa te pase a, paske yo pale de detansyon. Yon detansyon ka dire 30 minit, li ka dire 2 zè de tan. Se nan lojik sa ke m vin rete. Se ki vle di ke, si enfòmasyon ke nou genyen an, se sa l ye, e gen de jounalis anketè ki dwe ekri konsila dominiken an pou l voye ba nou enfòmasyon sa a. Ki kote yo te kenbe manmzèl lan? Paske si yo te kenbe l sou fwontyè avèk machin nan, li menm li di se pa vre. Enben oke. Lè sa a nou gen tout enfòmasyon nou nan men nou nou menm. Men se pa a Madam Exavier pou di nou si yo te kenbe l ou pa. Paske a lè li mete ke l te lakay li whatever a, nou menm ki nan medya, yo gen dwa te kenbe w nan maten epi w gentan rive lakay ou. Se nan lojik sa n ye. Eske yo te kenbe l? Li di non yo pa t kenbe l. Men kounye a nou menm tou, nou pa ka diskredite jounalis yo. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Ok? Gon kote gon moun k ap bay manti, gon moun k ap bay verite. Nou pa ka, le fèt ke moun nan di sou paj li ke li te lakay li, konsa tou l gen dwa te lakay li. Don't get me wrong. M son nèg ki jis lè m ap pale. Li gen dwa te lakay li. Men konsa tou enfòmasyon an gen dwa gen tout verite l ladan l. Ok? Mentnan kounye a, jounalis anketè k an Ayiti yo, pou devwa, gen pou kontakte konsila dominiken oubyen sèvis imigrasyon pou di ke sou tèl fwontyè yo te kenbe tèl machin, èske se li menm ki te ladan l? Paske se yon otorite ke w ye. Ok? Ou pa ka jis rete w di y ap fòje enfòmasyon sou ou. Devwa w, se make sure ou fè imigrasyon dominiken demanti l. Atansyon, Madam Xavier. Ce n'est pas à nou menm pou n chache konn si se vre ou pa, si yo pa ba nou l. Men ou antank otorite, ou se yon konsil, se pa jwèt k ap di la. E pa jis rete ou di ou pa t la, yo pa t detni w ou pa. Li revni a ou menm antank otorite pou dominiken yo fè yon nòt sòti pou kore sa w di a. Nou konnen konsa m pale mwen. Jan bagay la ye a, m ap di nou l jan l ye a. Ou se yon otorite konsilè, devwa w, se make sure ke gon nòt ki soti pou pwouve le contraire. Otherwise, lè jounal la di li menm machin sa yo t ap chèche li, ok? Ou gen dwa gen fanatik ou k ap di ke y ap fè manti sou ou. Mwen menm m pa vin pou m demanti moun. M pa vin pou m akize pèsonn moun. M vin pou m fè travay pa m nan. Gon enfòmasyon ki divilge, nou releye enfòmasyon an. Mentnan, lè yon moun ap ekri, li di nou se mechanste n ap fè, nou pa fè moun mechanste. Nan laprès pa gen mechanste. Lè gen mechanste, se lòske moun nan ou fè yon manti sou li epi ou pa ka pwouve l. Ok? M pa konn moun ki konn ap sal moun. M pa konn ap pran moun pou m ap divilge movèz enfòmasyon sou yo. Madanm nan se yon pèsonalite piblik e l gen pou devwa di enfòmasyon sa ou jwenn nan mesye Vaval, se pa sa ke l ye. Men kote m te ye tèl lè, tèl lè. E nou mande konsila dominiken, ok? Ok? Se enpòtan. Yo dwe nou enfòmasyon an. Kòm mwen menm kote m ye la, m pa kapab verifye li. Men sepandan, se pa nan bouch madanm nan di ke y ap pale l mal. Se devwa madanm nan pou l fè enfòmasyon an vin jwenn laprès tou. Ou konprann? Li dwe fè nou jwenn enfòmasyon an. Paske se pou enfòmasyon piti ke li ye. Se yon machin ou drug dealer ke y ap chèche, imatrikile. Se yon Lexus ki imatrikile. Yo gen plak la. Ok? E jounal dominiken ekri sou li. Men yo di ke sous yo, se jounalis ayisyen. Mentnan kounye a, se yon bagay ki piblik. Se pa ayisyen sèlman ki di l. Li nan laprès etranjè tou. Ok? E sitou se pa premye fwa w ap konnen ke gen anpil soupson. Anpil soupson sou palmantè yo ke yo nan dwòg. So pa gen moun k ap kreye e ou se yon moun piblik madam. Ok? Ou se yon moun piblik, ou sipoze fè enfòmasyon an rive jwenn laprès. Se pa yon kèlkonk pèsonaj ke w ye. Ou se yon pèsonaj piblik. Ok? Ou gen pou devwa fè enfòmasyon sa a vin jwenn nou. M pa gen pwoblèm si w vle Bon, Gerald Saint-Ilma m pa di ke laprès pa konn fè erè. Ok? E mentnan ban m li pou ou sa m genyen nan men m nan mwen menm ki sou jounal Listin Diario. Ann ale. Listin Diario. Atik ke m gen nan men m nan, se li kòm sui. Ban m yon chans pou m li l pou nou, paske mwen menm, m pa vin nan voye monte. Vwala. Men atik la. Ok, men ni. Nan yon jounal dominiken. Ok, men ni. Nou wè l? E nan jounal dominiken an, lè m tradui li, nan panyòl la, li menm li ekri, Medios haitiano informan. M pa di m konn pale panyòl, men m pa sòt. Ok? Que la policía dominicana arrestó esta sábado a la cónsul haitiana radicada en Santiago de los Caballeros. Ban m li l pou ou, madam. Judith Xavier, en el paso fronterizo de Malpaso. Nan fwontyè Malpas. Panyòl mwen pa bon, men m pa sòt. Ann ale. Jimani por el ir a bordo de un Jeep Lexus de color blanco matrícula J 353, ok, 903, que es objeto de un aviso de búsqueda de la Administración de Control de Drogas, DEA. Ok, más link en la bio. Or bajo, jan yo te vle di l la, Listin Diario. Mentnan kounye a, ban m mete l an anglè, jan Facebook ban mwen nan. Ok? Haitian media report that the Dominican police arrested this Saturday to the Haitian consul based in Santiago de los Caballeros, Judith Xavier. Ok? At the border pass of Malpaso, Jimani, for going aboard a jeep, a white Jeep Lexus, registered G 353903, which is the subject of a search for the Drug Control Administration, DEA. Ok? Mentnan m pral di l an kreyòl. Laprès ayisyèn enfòme ke samdi, ok, Madam Judith Xavier, reprezantan konsila ayisyen nan Santiago de los Caballeros, li t ap travèse fwontyè Jimani Malpas la abò yon djip blan Lexus, plak la se G-353903, yon machin ki te sijè de rechèch pa la DEA. E machin sa se machin yon drug dealer ke yo t ap chache machin nan, ke yo jwenn madanm nan sou li. Tout sa m ap di la mwen li l nan tèks la. Jean Claude Junior Vaval, Jean Claude Junior Vaval pa konn fè nouvèl. Mwen pa anime de mechanste, m li l an anglè, m li l an panyòl. E se pa nan yon jounal ayisyen m ap li l la. M ap li l nan yon jounal dominiken. Sepandan, sepandan sa m mete l antre parantèz. Sepandan, selon jounal la, li byen di w Haitian Media Report. So therefore, Listin Diario gen dwa pa site sous li. So mentnan kounye a, sa m sot di w la a, madam, par devoir, antanke moun ki se yon otorite, ou fèt pou yo ba w foto ke machin nan pase sou fwontyè a, fò w ka pwouve nou kot machin sa a te ye a lè sa a. E se sa, se sa, ou wè? Bon, sa m pral di la a pi fò toujou. Pou nou demanti enfòmasyon an, fòk madam nan ban nou nan lè sa a kote l te ye, a lè sa a yo site a, kote l te ye. Fò l di Dominiken yo sou fwontyè a ba l clearance ke lè yo di ke l te pase a, l pa t janm pase la vre. Lè sa a, medya dominiken e medya ayisyen yo ap fè yon nòt sòti. Otherwise, enfòmasyon sa a jiskaprezan l ap rete nan achiv pa nou ke se sa l ye madam. Mwen menm m pa moun ki nan fè rimè a nobody. Sa k fè w wè, mwen toujou pran tout prekosyon posib pou m bakòp pou m bakòp enfòmasyon pa m yo lè m di yo. M pa vin voye monte, m pa vin fè news, m pa nèg ki chache news pou m detwi nobody. I do my job nan yon nivo pwofesyonèl soutni. Mentnan kounye a, mentnan, si gon moun ki genyen mwayen pou voye ban mwen tout enfòmasyon m mande la yo, ebyen n ap tou poste l sou paj la tou. Men pa di m se manti. Pa jis ret nan bouch pou nou vin di m Vaval se manti. Non, sa p ap kenbe pou mwen. M pa ka fè sa. M pa ka ret Nouyòk, yon bagay ki piblik, ke mwen li nan yon jounal ki gen tout kredibilite sa a. Régine Kouakou Stewart cheri, m ap pale avèk madam Judith Exavier, ki se konsila ayisyen a Santiago. Ok? It's very easy. Mwen pataje enfòmasyon, gen de moun ki di m se manti, m pa vle moun vin demanti m apati de bagay ke m genyen, ke m Google, ke m jwenn nan jounal la ki piblik. Si yon moun vle demanti mwen, gade link lan, epi jis ale. Osi senp ke sa. Ban m ba nou link lan byen, anba live la, epi n a klike sou link lan. Yo rele m Jean Claude Vaval, m pa gen tan pou dezòd. Ban m ekri l pou nou. Men link lan. Baw! Ok? M fin met link lan pou nou epi m ap tou tag li. E sa. Ok? Nou gen dwa gad link lan kounye a jan nou vle. Klike sou link lan, al gad sa Vaval t ap di a. Mwen li l an panyòl, menm si panyòl mwen pa bon. Mwen li l an anglè, menm si anglè m pa bon. E m tradui l pou nou. Mentnan kounye a, lefèt ke m fin jwenn enfòmasyon an mwen menm, M pataje li. Mwen klike sou paj madanm nan. Li di se fake news. Hein? Sa l ban mwen an pou di m se fake news yo, m jis kenbe yo. M ap di w ke li di se fake news. Pa gen pwoblèm. Men mentnan madam, pou nou konkli ke se yon fake news, ou se yon otorite ayisyèn, ou gen yon grenn bagay pou fè par devoir. Non sèlman w ap ekri anbasad dominiken an Ayiti a, w ap egzije yon rapò de fwontyè Jimani Malpas, otorite dominikèn yo, pou yo ba w clearance sa a pou nou ki nan laprès, ki nan medya. Paske mwen, m pa kwè nan voye monte. E w ap make sure ke ou voye enfòmasyon sa a bay Listin Diario e Rezo Nòdwès, Ayiti Libre. Paske mentnan, machin sa a, de imatrikilasyon li, yo di ke li apateni a yon drug dealer ki rechèche pa lapolis amerikèn, DEA, the Drug Enforcement Authority. Y a pas de méchanceté dans ça. Non. Pa gen mechanste la. M pa konn madam nan. Men si l reprezante peyi m, ok, mentnan kounye a, m gen dwa, si gon bagay ki di sou li, pou l pwouve m le kontrè. Ok? E se sa, travay pa m nan. Travay pa m nan, ou dwe m des explications. Paske ou pa yon patikilye senp. Tu n'as pas de vie privée lè w ap travay nan leta. E si yo fè w yon mechanste tou, m ap vin la pou m di w, ou te viktim don voye monte. Men pou lenstan, lenfòmasyon a été diffusée e li sou tout rezo yo, li nan jounal. Mentnan kounye a, e se ou menm kounye a ki pou di m, Mesye Jean Claude Vaval, men bon enfòmasyon an. Sa w wè jounal yo met deyò a, li pa bon. E e pa mwen kounye a m ap pede dig, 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 dig pou m ap chèche. Deja, m mete l piblik. Ban m sa k bon an. Ban m sa k bon enfòmasyon an. M pa konnen w. Pa prensip, gon bagay ki di nan jounal etranje, m releye l, ok, m fè ke releye. Paske Listin Diario, Rezo Nòdwès, se pa bagay anba tab yo ye. Yo se de medya ki koni, ok. Ou wè m pa menm al nan Gary Pierre Paul Charles la. W ap remake m ap pale la, m pa pale de Gary paske m ekri Gary. Piske Gary pa reponn mwen, m pa poste enfòmasyon Gary a. Tout sa m ap di la, li pa baze sou sa Gary ekri a. Li baze sou sa mwen jwenn sou jounal dominiken an. E jounal dominiken an di, selon jounalis, medya ayisyen yo. Ou wè? Jis pou m kore pawòl pa m nan. Nan minit m ap pale la a, madam, ou se yon public figure, ou gen pou devwa. Se pa ekri sou Facebook pou di ou pral tann fake news lan. Non, madam. Ça ne se fait pas ainsi. Gon jan pou fè sa. Sa se bagay pou moun ki sou rezo a kòm yon senp endividi. Ok? Ou se yon diplomat. Ou reprezante peyi Dayiti. Dayè, madam, ou pa t dwe ap ekri sou Facebook. Ou pa yon kèlkonk pèsonn. Madam, ban m reprann pou ou. Ou pa yon nenpòt ki moun, madam. Ou se yon diplomat. Ou reprezante m kòm Ayisyen. M pa gen pou m pral li sou paj ou yon senp moun k ap ekri voye monte nan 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 nan. An pasan, ou se yon bèl grenn fanm. Sorry, madanm Vaval. Ou se yon bèl grenn fanm, wi. Ou se yon bèl grenn fanm. Men m p ap pale a grenn fanm nan, m ap pale a diplomat la. Ou gen pou devwa pou fè yon nòt soti ofisyèlman. E mesye Edmond Beauchit, se le peyi ki avili la jodi a. Jovenel Moïse, se le peyi ki avili. Nou pa jwe avèk bagay sa yo. Ok? N ap fè peyi. N ap fè peyi. Pa vin ranse la, mesye. Si n ap chache nèg ki pou fè nou kado, mwen m toujou di nou sa. Depi bagay la klè devan m, m pa gen kado m ap fè nobody. E sa nèg pa ka vin di m ap fè voye monte pou fè news, pou chache kòla, pou fè moun vin sou mwen. M p ap blackmail nobody. Gon peyi la pou n pran o serye. Afè madanm nan ap ekri sou Facebook, li ekri sou Facebook li, et je cite la page publique sur Facebook de madame Judith Xavier, se lit comme tel. M ap vini, ban m gade byen pou m wè. Ban m gade pou m wè. Madame Judith Xavier, mwen sou paj li la, by the way, men paj li. Men paj madanm nan, si nou vle gade paj li nou menm. Ok, se yon moun piblik m gen dwa al sou paj li m gade l. Answit, e madanm nan di, Je suis qu'une illusion, ok, causée par la souffrance inhérente de mon existence. Bravo. E sou paj ou, ou di ke w travay nan ministè afè etranjè, former acting ambassador to Japan, Embassy of the Republic of Haiti. Ok? Aktyèlman, kibò w ye? Bon, m gade tout lis ou, bagay sa yo, kisa w ye, madam? Madam, il nous faut une note. M bezwen yon nòt de la part de ou menm. M bezwen yon nòt de ou menm. Ok? E m bezwen Edmond Beauchit fè soti yon nòt rapid vit. Ou pa gen dwa ap ekri sou Facebook, madam. Ok? Ou pa gen dwa ap ekri sou Facebook. Non, madam. Ok? Ou pa gen dwa pou ap ekri sou Facebook. Bon, sa se la dam. Konprann? M ka di w sa, bravo, ou gon bèl kò, bèl moun, men ça ne me suffit pas, madame. Ok? Voilà. Ça ne me suffit pas, madame. Ok? Mentnan, ou reprezante peyi m, madam. Ou pa ka ekri sou Facebook. E men kisa w ekri sou Facebook ki trè enève m lè w fè sa a. Premyèman, ou ekri sou Facebook, erreur, madame. Erreur, madame. Ou ekri sou Facebook. Sa gen 5 èdtan. Y ap vann mikwo. Alò, li ba nan tèt li, si yon nonm k rele manzè granmoun. Y ap vann mikwo. Bon, gon rapè yo fèk ekri m la ki mouri. Li te gen 21 an. Juice WRLD, bagay sa yo. N al sou sa talè. Y ap vann mikwo, manzè granmoun ap bay pèp la manje. Se sa l ekri. Ok? Men ni. Lè w al sou paj li, w ap wè sa ekri. Dezyèmman, madanm nan di ankò, Mais j'ai déjà ressenti dans ma chair le poison maléfique de la méchanceté humaine. Encore de la madame. Sou paj Facebook li. Madame, vous êtes une personnalité publique. M gen dwa pou m li paj ou, pou m mete l bay laprès. Ok, madame, vous n'auriez pas dû. Très important. Je n'ai jamais été mordu par un serpent ou un scorpion. Madame Judith, regardez. Ok? N ap kontinye di madanm. En politique, la méchanceté humaine n'a aucune limite. Sa m ap fè la madanm, li pi ede w ke l pa ede w, ou dakò? Ban m bay piblik la sa w genyen, kounye a w pral gen pou w ekri yon nòt fòmèl. Ban m kontinye pou ou. Ok? Et maintenant, li te 7 è 40 PM yè sou paj madanm nan li ekri, EDH, Bay kouran souple pou m ka al li atik Garry Pierre Paul Charles la. Mwen poko li l. Ban m mete l pou nou ankò. Dakò madam. James Pierre, m pral pran w nan live la pou di m kòman sa se fè. M pral pran w la talè James. Si w ka pale, li ta enpòtan kòm jounalis pou konprann sa k ap di a la, nou ta pataje l ansanm. Ban m pran ti ponp mwen. M anfòm, m anfòm. M pa gen pwoblèm ditou. Se nen m ki bouche. But m anfòm. By the way, m rive devan lakay mwen. Nan, kòm m fin pale a James la, si l ka pale. Ok. Ou di m my connection is bad. Betty. Non, Jojo. M pa gen pwoblèm asma ditou, ditou. Se nen m ki bouche. Nen m ki bouche. Live la ap bay ratman. I don't know. Ok, madanm nan di ankò mèsi. A 6 è di swa li te Péguy-Ville. Mèsi tout fanatik mwen yo, yo pa arete Judith Xavier, manzè granmoun se fake news, manzè granmoun lakay li, one love. Ok, men ni. Madame, ça ne se fait pas ainsi. Non, madame. Ça ne se fait pas ainsi, madame. Du tout pas. Ça ne se fait pas ainsi. Oh, m pa konn sa k fè w pa wè live yo non Rachelle chérie. Tout moun ap di m menm bagay la, yo di m yo pa ka wè live mwen yo. Bon se Facebook, se pa mwen, m pa konn sa k pase non. Koneksyon an pa bon. Oh, tèt chaje. Bon m wè si koneksyon pa nou e nou pa nou pa bon. Ban m wè. Ban m gade m wè. Ban m wè si koneksyon pa nou e nou pa nou pa bon. Se vrè. Se vrè. Se vrè. Gon pwoblèm. Ban m wè si koneksyon pa nou e nou pa nou pa bon. Yè l ap pede koupe, se vrè. Se vrè. Se vrè. Se vrè. Gon pwoblèm. Ban m wè si koneksyon pa nou e nou pa nou pa bon. Yè l ap pede koupe, se vrè. Se vrè. Ou gen rezon. Ok, se pa fòt mwen. M pral kanpe l anyway. James, kòman w ye brother? Kòm ou nan laprès brother, e nou konnen pètinamman ke yon pèsonalite piblik tankou madam nan pa ta dwe, you know, pa ta dwe ap fè nòt sòti sèlman sou Facebook, paske, o se iPhone ki gen pwoblèm? Ok, madam ekoute. Li enpòtan pou ke mwen menm k ap releye enfòmasyon, m ba w tout opòtinite yo. Ok. Raphaël. Si Rachelle di Raphaël an nou pa fè l konsa, gon bagay li di. Ban m gade m wè. Ban m yon segonn guys, ban m yon segonn. M pa prese, nou mèt relax. Wè nan sans sa, m pa prese. Ban m yon segonn. M pa prese, nou mèt relax. Wè nan sans sa, m pa prese. Ban m yon segonn. M pa prese, nou mèt relax. Wè nan sans sa, m pa prese. Ok, madam, ban m reprann pou ou. Nòmalman, ou ta dwe, you know, ou ta dwe fè yon nòt sòti. Ministè afè etranjè, minis de tutèl ou gen pou devwa pou l fè yon nòt sòti pou nou. Ou wè la a? Je ne suis pas méchant. M vle dirèk e kòrèk. Pou devwa, ou pa gen pou ap ekri sou Facebook, madam. Pou devwa, ou genyen pou fè yon nòt sòti. Ok, minis de tutèl ou, ki se mesye Edmond Bocchit, gen pou devwa pou l fè yon nòt sòti rapid pou l di, et je cite, enfòmasyon sa a ki sòti la a, nou pa genyen l nan rèkòd nou, oubyen wi nou genyen li, e ke nou pral enfòme oprè de otorite dominikèn yo, èske yo te kenbe konsil la vrèman nan yon machin. C'est comme ça que ça se fait. Ou pa ekri sou Facebook, madam. Vous n'êtes plus Judith Xavier. Ou se yon konsil. Ok? Ok? Mwen vle ke w konprann ke ou pa mèt tèt ou ditou. Osito ke w gen badj Leta ayisyen nan men w, ou se yon diplomat, yon reprezantan Dayiti a Santiago, gon nòt ki soti sou ou, ou pa dwe oze ap ekri sou Facebook, madam. Ou pa gen dwa sa. E bagay pou Vava al fè. Pase mwen menm, mwen pa gen pòtpawòl, m pa gen enpresaryo, m pa gen atache de près. Vava se yon moun piblik, e sou Facebook la m rete. Si yo atake m la, m ap vin ekri sou Facebook. Men pou vous, madame, ça ne se fait pas ainsi. Ok? E, byen antandi, se bagay pou kite pou lòt moun fè. Ok? Ou pa gen dwa ap ekri sou Facebook, madam. Non, ditou pa. Ki ta dwa ou moun sou François Duvalier gon bagay ki rive ou? Hein? Ki ta dwa w sou François Duvalier ou gon pwoblèm ki rive w. Hein? Epi w ap ekri sou Facebook, alò pa t gen Facebook nan tan Duvalier a, pou w ap ekri sou Facebook, oh! Se Jovenel k ap ekri sou Facebook la wi. Ou konn sa sa vle di? Jovenel Moïse. Depi w ekri e Jovenel ki ekri wi. Se Edmond Bocchit ki ekri wi. Ban m bwè dlo. Nou konprann sa? Ou pa mèt tèt ou madanm. Ou reprezante 12 milyon d'Ayisyen a Santiago. Si gon bagay ki soti sou ou e ke ou estime ke se pa vre, madam pou devwa, w ap ekri minis de tutèl ou a, w ap di l fè yon nòt sòti, paske gon rimè ki sou mwen ki pa sa. Ok madam. Lè w ekri sou Facebook, w atake Garry Pierre Paul Charles. Ou ouvri yon vàn pou kite tout moun kounye a ki renmen w ki pa renmen w vin pale avè w. E lè sa a, yo vin pale a peyi a. Non madam. Tann lè w pa nan djòb la ankò rele Judith manzè granmoun, fè sa w vle sou Facebook. Non pa m se Jean Claude Junior Vaval, m ap di w li jan l ye a. Antouka. Men vrèman antouka. Se antouka. Non, nou konnen, nou konnen mwen menm se yon nèg ke granmoun ke m ye, m pa nan blag. E sa k fè ou wè, gen moun ki swiv mwen pou jan m ye. Ok? M pa gen pou m defann moun. Yon atik ki soti sou yon moun ki se yon diplomat ayisyen e se yon jounal etranje ki di selon sa medya Ayisyen News, ou pa ka ap ekri sou Facebook pou ap di se fake news. Ou pa gen dwa sa. Fake news se pou mwen. E mwen Vaval ki ka di fake news. Men pou vou madam, ou pat gen dwa pale ditou. Minis de tutelle ou ki sipoze pale. Se le peyi avan tou. Sispann pase peyi a nan betiz. Ok? Sispann fè m parèt lèd kòm Ayisyen. Enough, enough, enough is enough. Ok? Bye bye.